Sa k ap fèt, sa k ap fèt guys, byenveni sou chanèl la. Si se premye fwa w ap monte sou chanèl la, fè sa kounya, peze bouton abòne a epi tou tou peze ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo, n ap pami premye moun ki pou konnen lè videyo a lage. E si se retounen w ap retounen sou chanèl la, byenveni ankò nan yon lòt videyo. Guys, m ap tou di nou byenveni a chanèl la, yon bon jan byenveni. M wè kòmsi m pa t janm moute sou chanèl la pou m te entwodui tèt mwen, pou m te fè nou konnen ki tip de chanèl, sa k ap gen sou chanèl la, ki kalite chanèl li ye. M ap tou di nou byenveni ofisyèlman a chanèl la. Chanèl sa a, pou kounya la, m pa fin twò konnen kisa n ap jwenn. Men m espere a tan ke n ap antre nan yon pakèt lòt bagay sou chanèl la. Men n ap jwenn anpil bagay sou chanèl la e m espere ke n ap grandi avè m pou nou kòmanse depi la a nan fondasyon an pou lè nou rive pi wo pou n ap gade videyo sa a pou nou di gèt men misye fè l, misye rive. Bon, videyo jodi a se yon kesyon ak repons, m ap reponn yon seri de kesyon e n ap tou konnen pe bagay de mwen. So, ann ale! Bon, premye kesyon an se kijan ou rele? An anglè, lè w di non m se Thirsley, men lè w di l an kreyòl se Tesly. Manman m ak papa m ki te ban m non an, m pa konn sa k fè yo te ban m non an, men e konsa m rele. Ki bò ou te fèt? Mwen fèt isit, Etazini, New Jersey. Pou jan w wè kreyòl mwen an, m ap byen pale kreyòl konsa, n ap panse yon moun ki fèt Ayiti. M fèt, m grandi, m fèt la New Jersey, Ozetazini. Ki laj mwen? Mwen apèn gen 23 zan. Sa e twazyèm kesyon. M apèn gen 23 zan, m fèt an fevriye. Lòt kesyon an se poukisa ou kòmanse chanèl YouTube? Oubyen poukisa ou kòmanse yon chanèl YouTube? Mwen deja gen yon chanèl YouTube, yon chanèl ki an anglè. Sou chanèl sa, m te kòmanse fè ti vlog ladann mwen. Wè kòmsi m pa t sou fè vlog sou chanèl la ankò, kounye a mwen fè bagay de fashion, rad, tenis, sitou tenis anpil, men kounye a m te fè yon ti poz. Aprè sa m di, m te toujou gen ide a, men nan gade lòt youtubè, m di gèt, m gen dwa grandi plis si m vin sou bò ayisyen an, kounye a m di gèt, m pa tèlman wè anpil moun gen chanèl kreyòl, kounye a m di bon m eseye, epi tou. Nan gade lòt moun ki jan m te di a, m di, bon m eseye wè ki jan m ka grandi oubyen si sa ap yon bon bagay nan yon sans pou m ta kòmanse yon chanèl YouTube an kreyòl. Mwen deja gen yon chanèl an anglè, men m te jis vle gen yon chanèl kreyòl tou. Si nou konprann sa m vle di a. Ki bò ou soti nan peyi Ayiti? Non. Ki bò ou soti nan peyi Dayiti? M tout fanmi m, manman m, papa m, tout moun, depi lè m ap grandi, tout moun se moun Akayè, ki vle di m se yon moun Akayè tou. Menm lè e pa la m fèt, men se la mwen soti, Ayiti. Ki bò ou rete? M rete Ozetazini, New Jersey. Nan yon zòn nan New Jersey, m pa fin rive twò lwen. Ki motivasyon m pou YouTube? Onètman, motivasyon m nan YouTube se pou m ka fòmile yon baz de moun, nan yon sans ki nan menm kilti avè m, ki ka gen menm bagay avè m, oubyen ki just renmen stil mwen, oubyen nan yon sans konsa. Men motivasyon m nan yon sans se pou m grandi, pou m, e pa pou di fè yon chanjman nan kominote a, men fè pati de kominote ayisyen an k ap evolye nan yon sètèn mache, si nou ka konprann. Men motivasyon m nan YouTube se pou m vin tankou grandi yon fanmi nan YouTube la, epi jis pataje lavi m avèk, you know, yon seri de bagay m renmen. Nan yon sans konsa, m ka di se motivasyon m. Kisa mwen vle nan YouTube? Bon, jan m te di a, nan YouTube la, e pou m kòmsi grandi nan yon sòt, kòmsi fè pati de kominote ayisyen an, grandi anndan kilti mwen, ap montre nou yon seri de bagay de kilti nou nan yon sans konsa. Kòmsi pou nou wè yon nèg ki ayisyen k ap fè yon bagay pozitif nan vi l, nan yon sans. E sa m vle yon jan ki tonbe nan menm kategori motivasyon an nan yon sans. Lòt kesyon an se ki youtubè ou renmen plis sou YouTube? Bon, e avan m te kòmanse chanèl la, m te gade anpil, anpil. E pa m te gade non, m konn gade anpil, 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 anpil YouTuber sou chanèl la. Men lè m te kòmsi fèk ap aprann, e pa aprann non, kòmsi fèk ap gade, se Eliante. Eliante se yon moun mwen, se yon team Eliante mwen ye. M pap kache di nou sa. But Eliante, sa m renmen lè m gade videyo l yo, se just dinamik fanmi n, tankou nan jan l ye a, a fanmi l, pa gen kòmsi rasis ki fèt nan sans, m renmen sa, kòmsi mwen m se yon moun ki renmen fanmi anpil, m renmen zanmi, m renmen fanmi, e sa k fè mwen m santi ke m relate nan sans, kòmsi m gen konpòtman li yo, e li yo m renmen, mwen apresye l pou sa. E sa k fè wè mwen, pa gen yon videyo l lage yon bagay konsa pou m pa gade l. Men lè osi, lè m te fèk ap gade YouTube, se Eliante. Premye kòmsi YouTuber m te ka di nan kominote ayisyen an. Kiyès ankò m konn gade? Sarah Family Gang, m renmen vibe yo. Didriz and Clark, bon, Rose, Rosa, Eliante, Kira, moun sa yo, m te renmen, medam sa yo m renmen yo anpil. Kèt, Fine Family. Kèt. E m te ekri bagay sa yo, wi. Kiyès m di? M di Eliante, Rose, Sarah, Fine, Kira. Ah. M gade anpil, m gade anpil. Didriz and Clark, m te di sa. Ah. Men, epi tou m gade tout fanmi Eliante yo tou ki gen YouTube, m gade yo tou, Milan, Marceline, tout moun sa yo nèt, tout fanmi an m gade Rose, tout moun sa yo, de moun sa yo, moun Akayè yo ye, Akayè big up. Men premye moun mwen frape sou YouTube, lè m te fèk kòmanse ap gade moun nan YouTube nan espas de moun ayisyen yo, se Eliante. Sou chanèl la, ki tip de videyo n ap jwenn? M pa ka di ke m gen, non, ok, sou chanèl la, pandan n ap grandi sou chanèl la, m ka di gen anpil bagay k ap devwale, ke m ka kòmanse wè sa nou renmen, sa nou pa renmen wè sou chanèl la. Men plan m se jis pou m montre nou lavi m, kijan m viv, yon seri de bagay. M pa konn prank, prank la m te toujou gen nan tèt mwen wi, men anpil nan fanmi m yo pa renmen kamera. N ap jwenn prank, n ap jwenn prank, m ap fè yon prank kanmenm. M te toujou renmen fè prank, n ap jwenn prank. Kòm mwen di nou, m pale de tenis a rad anpil, n ap jwenn de bagay sa yo, kijan m abiye, m ka montre nou kijan pou nou fè yon seri de abiman, ki kalite tenis ki cho, afè bagay tenis la m gen anpil. Gade wè la, kote m nan la, m gen yon pakèt bwat tenis. M ap montre nou kijan m viv, enpe de prank, basically, kòmsi lifestyle, nan yon sans konsa, tenis, abiman, jis vi m, lekòl, bagay sa yo. Men plis, n ap jwenn anpil vlog, se bagay sa yo m ap fè anpil sou chanèl la. Men, jan m te di nou a, n ap jwenn yon lòt seri bagay tou. Men pandan n ap grandi tou, m ap vin aprann sa nou renmen, sa nou pa renmen. E lòt kesyon an se kijan chanèl la rele. Pou kounya, m pa konn si l ap chanje. Non m se yon non ki tèlman konplèks, m pa ka fè yon non ki ap, m pa konn kijan pou m ta fòmile yon non ki ap kòmsi fasil, men pou kounya m annik rele chanèl la Team Tesly. M pa konn si sa ap chanje, nou ka ede m tou si nou gen lòt plan kijan pou chanèl la ta rele, nou ka toujou di m sa tou. M ap wè kòmantè yo, ban m ide, m renmen lè moun ban m ide. Koulè prefere m, koulè prefere m se ble, m renmen ble, sitou ble wa, oh my God. M renmen ble anpil. Èske ou lekòl? Wi, mwen lekòl, mwen nan dènye, non, mwen nan avan dènye e ane pou m gradye inivèsite. Apre sa, m tounen ankò pou al pran yon lòt bagay sou tèt sa m ap pran kounye a. Nan tan lib ou, kisa ou renmen fè? Mwen menm se yon moun ki renmen pati. Ou wè pwogram, se yon nèg pwogram mwen ye, nèg lari mwen ye. M pa nèg lari, yon ti inosan m ye. But, lè m gen tan lib, mwen renmen al fè shopping, al achte rad, mwen renmen abiye. M gen dwa ret la, m annik di, bon, m al fè yon abiman, epi tou, m sot deyò, m al yon kote gen bèl, kòmsi, bèl background, yon kote konsa, pou m al fè yon foto, de twa foto m poste sou Instagram, Facebook, sou tout rezo sosyo yo. E m renmen shopping, pwogram, ou wè bal, m renmen bal. Sa k bèl la, m renmen bal, men m pa janm tèlman gen yon moun pou m al nan bal avè yo. Gen de lè m konn al tèlman bezwen al nan pwogram nan, m al nan bal la pou kont mwen. E atis prefere m. Bon, atis prefere m nan sans, bon, m pa konn si ke sa. Ok, atis prefere m nan bagay ameriken, Nicki Minaj. Mwen renmen Nicki Minaj. Se yon rapè m renmen anpil. M renmen stil li, flow li. Manzè bèl anpil. Menm lè li gen yon ti bagay, gen ti bagay m pa renmen nan li, men atis prefere m se Nicki Minaj. E lòt kesyon an, ki atis ou djaz prefere m nan HMI la? La a, m pap ka bay repons paske gen yon pakèt mwen renmen, m pa kòmsi, non, m pa ka di ke m pa, ah, kijan m ta di sa? Ok, atis mwen renmen kòmsi li bèl, m renmen jan l chante, e Bedjine. I love Bedjine. Manzè just Djaz prefere m se Kay. Dinamik Kay, Kay gon bagay ladann. Ou wè ke bal Kay, m toujou la. E pa pou di m toujou la, e pa pou di chak bal Kay genyen m toujou la non. Men majorite, enpe nan bal Kay yo m toujou la. M renmen Kay anpil. Ou wè si Carimi te la, fanatik Carimi m t ap ye rèd rèd. Lè pou m te vin ka al nan bal la, Carimi tou deside l kraze. E Men djaz prefere m se Kay, atis prefere m se Bedjine. M renmen jan l chante. Men m gen, kesyon sa a m pa twò renmen l non nan yon sans. M renmen tande yon pakèt stil de mizik nan HMI la. Bedjine, Rutshelle. Depi yon mizik soti li rive sou mwen m renmen l. Men nan sans kòmsi bote atis la menm se Bedjine. E yon lè m ap mennen nou avè m. Depi m al nan yon bal Bedjine oubyen yon bal Kay, m ap mennen nou avè m. E ki manje prefere w? Ah! M renmen diri dyondyon avèk diri dyondyon griyo legim. Ah! Legim, diri blan, sòs pwa. M pa kòmsi gen yon manje. Men fritay la m renmen l anpil. Fritay, pa gen yon kote depi gen fritay m la. But, men prit la m ap di but. Mwen gen nan pa renmen pale anglè menm ki pap konnen sa m di. Menm se yon moun ki renmen makawoni, pasta, m renmen bagay sa yo anpil. Depi w wè m al nan yon restoran, m jwenn pasta, sitou pasta k gon sòs ki fèt a vòdka, se li m ap pran. Men m pa ka, kòmsi m pa desiziv nan yon manje ki m ta di k prefere m. E kisa w ta renmen nan lavi? Kesyon sa m renmen l wi. E nan lavi m jis ta espere pou m yon gwo bagay nan lavi kòmsi nan yon sans kote m ap ede yon pakèt moun. Nan lavi m ta renmen yon moun ki ede fanmi, ede zanmi pou m ta vin yon moun ki gran kòmsi pote yon, kòmsi yon gwo potorik nèg. Tout moun renmen kòb. M pa ka di m pa bezwen kòb, but mwen jis vle yon moun ki kòmsi pa janm nan pwoblèm, konfli, bagay sa yo. M jis bezwen yon moun, like, pou m rive yon kote ke m ap kontan, ke m ap stab, ke m pa nan okenn pasi pala. M ta renmen vin yon milyonè yon jou. M ta renmen gen, kòmsi nan yon pozisyon pou m ka bay. M renmen bay. M renmen alèz. Yon moun ki renmen moun mwen ye. E ki bò ou wè chanèl la nan 5 an? Ouf! Pou kounya la a, nan 5 an, m ka wè chanèl la se yon chanèl ki gwo. Anpil nan nou ap abòne, anpil nan nou ap vin renmen m. M ap grandi avè nou, m ap vin gen yon, kòmsi yon staff moun ki avè m, k ap sipòte m. E kòm pa gen anpil moun sou YouTube nan kominote ayisyen an ki fè videyo, kòmsi ayisyen, bon, m pa tèlman wè anpil nèg k ap fè YouTube ki ayisyen. E m ta espere ke m ta youn nan nèg ayisyen yo. Kòmsi yon sou, e pa pou di gen nèg ayisyen, men yo jis a fanmi, men pa tèlman gen anpil nan nou. M ta jis vle grandi nan kategori sa, youn nan nèg ayisyen k ap fè yon gwo bagay sou YouTube la. E m ta renmen kolabore a yon seri de YouTubè ayisyen nan yon jou. M ta renmen kolabore a Liant yon jou, m tèlman renmen l. Lòt YouTubè yo tou, m p ap kache di sa. Depi se moun k ap fè bon bagay nan kominote a, bon bagay nan pami yo, m renmen sa. M se yon moun ki renmen moun, m se yon moun ki renmen lè moun ap grandi. Men, yeah. Bon, guys, sa se te tout kesyon yo. M swete ke nou renmen videyo a. Si nou te renmen videyo a, bay videyo a yon like. Pataje videyo a, guys. Si w poko abòne, m espere videyo sa ap fè nou abòne. Epi tou nan ti la yo w ap wè tout non rezo sosyo m yo. M ap jwenn Instagram, wè Twitter la. Instagram, Twitter, TikTok. Nou mèt al swiv mwen sou tout. E se te nèg nou an, Tesly. M espere m a jwenn nou nan. E, avan m ale, kite ti kòmantè wi anba pou m ka reponn nou. Kite ti kòmantè. Si nou te renmen videyo a, kite ti kòmantè. E ni, si nou ta genyen ti ide, mete yo la. M ap li yo. Si gen anpil kòmantè, m ap eseye pou m ka reponn tout. Men, se te nèg nou an Tesly, m ta swete wè nou nan yon lòt videyo. Bon, m p ap di nou orevwa non, m ap di yo, men m ap di, men m pa depale. M ap di nou, n a wè nan yon lòt videyo.